Premye moun ou akouche? Premye moun m akouche, tèt mwen m akouche, m rale vant mwen. Ou akouche tèt ou? Wi. Ariane te konn akouche tèt li tou, wi. M fè konbe pitit, se mwen k akouche pitit mwen. M rale vant mwen. Lè konsa, li pa fè w mal? Li fè m mal. Li fè w mal, gen moun nan ki gen. Sa vle di ou chache tizann ou pou kò w? Non, li gen dwa pa chache tizann nan pou kò l, yo gen dwa chache pou li. Gen moun nan konn fin fè timoun nan lè fini. Ok, premye pitit ou a, ou akouche l? Non, li pa premye pitit ou. Li menm? M akouche, manman m te chita devan mwen, ou konnen l ap fè sesi, l ap fè sela ba, m di ban m, m rale vant mwen. M fè pitit. Sa vle di se ou menm ki akouche manzè? Wi, m rale vant mwen, m akouche. Ok, kounye a lè w fin akouche pa w, aprè sa ou te akouche lòt moun? Wi, m konn akouche. Men se lè w fin fè pa w la, ou wè w bon, epi ou akouche lòt moun? Wi, m akouche plizyè kou. Sa vle di, kounye a, nan tan k te genyen an, Bon, m pa gon timoun m akouche lopital, ni m al chache fanm saj vin koupe nan boutik mwen. Sa vle di. M rale vant mwen, m fè pitit mwen, tout. Non, men e fanm saj ou ye. Wi, pitit mwen yo, gras a Dye, e mwen ki konn akouche tèt mwen. Yo pa akouche pou kòb? 3 goud yo? Avan w konnen. Men te lontan nèt, men dènye akouchman ou vin fè kounye a, yo vin, te vin, ou te nan 300 dola yo? Ah, 300 dola, m pa konn fè sa, yo pa t ban m pouvwa sa depi lè m t ap fè. Ah, ok. Depi lè m te konn ap akouche moun, petèt si m pran yon 100 dola nan men moun nan, m fini. Ok. Jiska si m akouche yon moun, m pa nan. Men lè w fin akouche timoun yo, pa egzanp, lè denmon ap chache manje yo, ou fè remèd pou yo? Denmon pa konn. Depi kou timoun. Paske yo di denmon renmen manje timoun. Eben, m pa konn. M pa denmon mwen, m pa depi kou Wi, men e fanm saj yo k pou ede. Depi kou timoun mwen fèt. Ou ranje l. M pran ti twalèt li, m pase nan bouch li, m pran san, m fè l bwè l, m fini. Pitit mwen pa gen dwa bay kri nan dòmi, kote kote pou, hein? E sa k rele djoke a? Wi, djoke timoun nan. Kòman moun nan vin fanm saj? Nan li rete konsa epi nan dòmi yo vin di w sa? Wi. Manman mete fanm. Li te fanm saj? Wi. Lè manman m mouri, m fè konbyen mwa m pa ka wè nan zye. Oh oh. Epi se lè a, m al senti, e tant lan dòmi, yo di m men metye yo te ba w a e pou fè. Lè a m te konn al nan pye sen. Lè a m te konn al nan pye sen, ben m vini, m kenbe afè fanm chay la la. M pa janm kite l, m te toujou ap fè li. Se pa 40 timoun. Ke w akouche. Pase la m son moun nan vanse, ki vanse nan yon 250 timoun m akouche, gras a Dye, gwo pitit yo ye. Men avan sa, ou te konn wè manman w ap akouche moun, ou te konn eseye tou oubyen? M pa t konn wè. M pa t konn wè. Manman m te konn ap akouche moun, yo te konn ap vin chache manman m byen ta. E manman m, s on move nanm t antre nan lakou ka manman m, li te gen yon lespri sou li, m pa ka di w sa l te ye. Li te konn leve, l pran baton li, kote w al bout la, l dèyè w, se ou menm, se nou menm ki pou pati dèyè l pou n vin avèk li nan nwit la. Ok. Lè sa l konn pran lwa? Alò m pa ka di w, m pa ka di w si l te denmon e li konn sa l te ye. Non, lwa, lwa, li te konn pran lwa lè sa. Wi. Se lwa. Ebyen, mwen vini, mwen menm m toujou kenbe, m toujou, men kounye a m vin malad, kounye a la m nan 5 an, depi kò m pa bon, m te konn bay tèt mwen lavi, m pa kapab, mwen chita yon sèl kote, maladi sou mwen toutan, men gras a Dye, m te rive lwen, papa Bondye di non, Bondye voye m tounen, m vini, mwen repanti. Ya, ou la, ou la pou syèk. M repanti, m remèt Bondye la. Syèk 20 an, syèk 20 an kach. 120 an. Enben pitit mwen swate syèk. Moun kout pa konn granmoun. M di mèsi Bondye pa konsa. Paske pou kote m te ye Bondye voye m tounen. Kounye a la m gen dwa ap mache, m pale men m pa ka pot chay. Gen de lè m avèk yon afè sou lezon tèt. Lè m rete m se tout e doulè sa a e de pye m ye. Men ou pa fè tansyon? Ou pa konnen? Doktè toujou di mwen e Pa manje sèl. Tansyon m pa tèlman bagay. Men depi m sot kounya la, m panse nan yon 4 ou 5 mwa depi m sot lopital. Men m vin santi depi semèn pase kounya la, m vin santi m yon jan, men gras a Dye, mwen pa pi mal apa m pran moto. Wi, m mande Bondye yon sèl bagay pou m fini nan pye l. Non, w ap fini nan pye l. Depi kilè w konvèti? An 5 an, depi 5 an? Non, m poko gen 5 an non, kounya m nan yon 7 a 8 mwa. Men poukisa ou vin konvèti? M vin konvèti, pase m wè chak kou m met tèt mwen, m wè pèsekisyon ap vin enmède m. Ok. M konvèti, pase mwen menm, m pa dyab. Dyab pa ka ap enmède m. Wi, a espri yo, wi. Espri, petèt se espri ki konn montre w, ki te montre w kòman pou fè akouchman yo. Non. Se pa yo?